Mwen konnen travay di se sèl kle pou reyisi. Mwen pral travay san pran souf pou atenn tout sa mwen anvi fè. Chak jou se yon nouvo opòtinite pou mete enèji ak efò nan travay mwen. Mwen travay ak pasyon ak detèminasyon. Yon bon rekòlt se rezilta travay san pran souf ak devouman. Mwen pare pou fè tout sa ki nesesè pou rive kote mwen anvi. Mwen kwè ke travay di pa janm gaspiye. Li toujou pote bon fwi. Pa gen anyen ki fèt san efò. Mwen dispoze travay di, menm lè bagay yo difisil. Mwen konnen ke tout travay mwen ap peye. Mwen pare pou rekòlte benefis travay mwen san pran souf. Travay di se yon privilèj, pa yon chatiman. Mwen kontan ak fyè de tout sa mwen fè chak jou. Chak ti travay ap mennen mwen pi pre rèv mwen ak objektif mwen. Travay di pou yon bon rekòlt. Chak ti travay ap mennen w pi pre rèv ou. Ebyen kisa w ap fè? W ap kanpe oswa w ap travay san pran souf? Pa bliye, pa travay pou travay, men travay trè entèlijan. Kiyès mwen ye? Mwen se Johnny zanmi w. Nou la pou nou pataje e pou nou aprann ansanm. Men pa bliye fè nou konèt nan kòmantè a avèk ki lòt pwochèn videyo ou ta renmen pou nou vini e n ap fè tout mwayen posib nou pou nou vini avèk videyo sa pou ou menm. Ebyen n ap wè nou nan pwochèn videyo.